Man, se yon bagay ki tèlman domine m, man. Domine m, man. Bagay la domine m. Bagay la tèlman domine, frè m. Ann fon kanpe la pou n pale non, man. Ki bagay k ap domine w konsa menm, di m non. Ou wè kòman vizaj mwen fini, man? Sa k pase w menm? Si m di w yon bagay, man, ann pran egzanp, kòman nou ye nan peyi moun n ap viv la kounye a la. Ann pran egzanp, nou nan peyi moun kounye a nou san respè, nou san valè. Rezon k fè nou san valè, ann pran egzanp, nou pa gen prezidan, kiyès k ap dirije nou? Si nou gen yon pwoblèm, kiyès yo ka rele nan reyinyon pou nou? Ah, sa w di a, se pa manti non, vre. Se pa manti non, paske menm anvi desann Ayiti la, paske Ayiti se yon peyi tèt anba li ye. Li te gen prezidan, men kounye a, yo tiye prezidan, kounye a lemonn tèt anba. Mwen, m chita, m vrèman santi m tris avèk bagay sa, m pa konn kisa n ta fè ankò menm, paske kounye a nou p ap gen respè isit la menm. Adye men, bagay la tèlman domine mwen. M alèz pou le moman, m santi m alèz. Pou ki rezon? Kòman m pral santi m? M pa konprann nou non, non mesye, jan nou fè piti konsa. Se bagay prezidan k ap domine nou konsa. Afè prezidan sa, se kounye a m wè sa prezidan t ap fè pou nou paske m vrèman santi m tris. Ou wè m kouche m pa ka dòmi. Kòman w santi w pou nan peyi moun w ap viv? Ou te deja viv la ou pa t gen valè menm. Alevwa kounye a ou pa gen prezidan. Ann di yon bagay, kounye a se menm jan ou fin fèt ou pa gen manman ou pa gen papa. Kiyès ki ka dirije w? Kisa si gon reyinyon, kiyès ki pral pale de? Kounye a si yo ta mande w, si yo ta mande w demann, kiyès ki pral pale pou ou? Se kòman nou santi n? Mesye m pa alèz menm ditou non. Ou wè prefere si Ayiti te miyò, m te sètoblije m desann Ayiti, m t anba drapo m te fè. Ah men. Ah nou la menm, n ap. Pa alèz menm ditou non papa. Mesye sa k pase? M pa konprann non. Bon, m vrèman wè nou tris la. Èske nou ka di m sa k pase? Paske m ta renmen konn. Men paske se pa konsa m konn wè nou mesye. Zanmi m, ban m di w, kòman w santi w pou de moman kounye a w ap viv nan peyi moun? De lontan w t ap viv, ou te gen prezidan, ou te gen moun ki t ap dirije, ki t ap dirije si gon demand ki prezan pou ou. Si kwakèl reyinyon moun nan prezan pou ou kòm yon prezidan yon peyi, kounye a w pa genyen l ankò. Ann pran egzanp, Dominiken t ap maltrete nou, e pa t byen nou te byen devan yo dekwa. Pou le moman kounye a, Molo pa menm gen prezidan menm, kòman bagay sa pral ye menm? Chè patnè m, ou konnen w di yon bagay ki vrèman, ki vrèman fè m plezi la. Si m di w kòman bagay sa domine menm. Ou konn bagay sa vrèman panike tout moun. Se yon sèl pwoblèm k ap pale. Konn bagay sa souke lemond la etèl wi menn. Souke souke lemond lan souke souke nòmalman wi menn. Bon m te kab di w bagay sa pi mal pase yon tranbleman de tè monchè. Imajine w nou te gen prezidan nou pat gen respè devan Dominiken. E m pap ba w manti menn, Dominiken yo pale anpil menn. Yo pale anpil tenten de Ayisyen menn, de nou yo pale anpil. Bon kounye a ou pa menm fye nou, bon menm nou menm nou menm nan ankò ann pran egzanp. Yo sakrifye prezidan, pa gen okenn moun ki poze kesyon. Ban m di w yon bagay, m pa janm gen pwoblèm. So prezidan an te ka rive pase nan fason li pase a. Men asasinasyon sa prezidan an pran li pa bon mesye. Imajine nou tou. Sa w di a pa manti. Mwen, pou mwen m pa, depi lè prezidan fin mouri la, m pa gen bon sans mwen menm. Li te mouri 7 jiyè. Paske depi 7 jiyè pou jis jounen jodi a, menm dòmi m pa janm, m kouche m pa janm ka dòmi menm. Paske m vrèman santi m tris avèk bagay sa. Paske m pa konn kote m prale menm. Bon, mesye, sa rive konsa, rive pase konsa, ou konnen se pa nou ki ta vle. Tout sa w rive nan lavi, sa te siyen pou te fèt. Te mesye, konsa prezidan te pou pase. Si de chans nou pa gen nan. Eskize m mesye, m gon apèl. Alo. Yeah, m pa tande w menm, di m non kòmandan, sa k ap fèt? Ah, bon w konn se ou k mèt a peyi a menn e ou k pou rele m ban m kòl menn, mwen m pa janm tande w menn. Hein, di m non sa k pase? Ah, w ap di m pwoblèm, pwoblèm, ou pa ka vwè m, ou pa ka di m, pran san pou w pale avè m menn. Hein, sa k genyen? Woy! Mesye nou nan cho. Mesye kounye a nou nan pwoblèm mesye. Ki pwoblèm li ye la? Di m non. Ou wè se sa n ap pale nou di akoz de konsa peyi a menn bay konsa Jovenel mouri a menn ou wè m di nou nou pa gen peyi a tèt anba menn. Peyi a tèt anba ou konnen monchè pwoblèm ki vin pase menn ou konn Ayiti jwenn viza l ap kite peyi a.